Entènot k ap koute nou nan mond la e menm nan lòt mond. Jodi a nou tounen ankò avèk Phelps, nou pral prezante w pwogram sa ki tire de liv ke m te ekri ki rele Mwen vle vini yon gran sitwayen. Bonjour Phelps. Bonjour senatè. Gwo plezi pou m rankontre w ankò. Kòman w ye? M anfòm mwen e ou menm? Ah m pa pli mal. Jiskaprezan nou la. Èske ki sijè ou pral li pou nou jodi a? Bon, jodi nou pral pale de wòl gouvènman nan ekonomi. Ok. Donk n ap koute w. Wòl gouvènman nan ekonomi. Tout demokrasi ta dwe chache fè ekonomi l pwospere. Nan listwa, nou wè gen kèk demokrasi chomaj ak povrete te afebli. Se menm jan an tou, nan yon peyi, lè yon ti gwoup kenbe pifò richès lan nan men yo, majorite a menm ap pran nan di. Sa kapab bay kè pa kontan, leve kanpe, ki kab menm debouche sou revolisyon. Wi, se menm jan an Ayiti la, yon ti gwoup pran tout, kenbe tout richès peyi a, ki fè kounye a peyi a, nou ka di se yon peyi ki prèske an fayit, paske majorite a pa gen anyen nan men l. Wè. Gen anpil teyori sou wòl gouvènman an ka jwe nan ekonomi. Youn se lib antrepriz oubyen kapitalis. Donk lib antrepriz oubyen kapitalis. Yo rele l de jan, yo rele l lib antrepriz oubyen yo rele l tou kapitalis. Lontan anpil moun te konn kwè lè w pale de yon kapitalis se yon nèg ki plen kòb, se sa yo rele kapitalis la. Non, kapitalis la se yon lide li ye. Se yon lide ekonomi politik. Wè. Nan ekonomi sa a, se patikilye oubyen antrepriz prive ki gen responsabilite pran pifò desizyon. Nan sistèm sa a ke yo rele tou ekonomi mache, dwa pou chak grenn moun ka gen priyorite l, dwa pou fè konkirans, libète pou w fè chwa w vle. Wi, ou la di m ap vann pwa, lòt la di m ap vann mayi, men an Ayiti gen de moun ki di se li k pou vann tèl bagay, lòt moun pa gen dwa vann li. Sa se konkirans delwayal. Oubyen non, konkirans nou pa pli konkirans delwayal non, men yo pa dakò konkirans la menm. Sètadi sa ap vann fè, li pot fè l vin nan peyi a. Ou menm ou vin a fè, yo voye tiye w, oubyen yo fè yon jan kanmenm fè w la pa ka pase ladwann, Paske yo entèdi se e kòmsi se li ki gen monopòl pou l vann fè. Sa. Se moun ki egoyis. Non, wi, men sa pa vrè kon, sa pa vrè kapitalis tou. Non. On vrè kapitalis, tout moun gen dwa vann sa yo vle, sèlman fè konkirans. Wi. Men, gon lòt bagay nan yo konn fè tou, se sa yo rele dumping. Nèg la, l ap fè konkirans, sa se yon konkirans delwayal. Pa egzanp, m ap vann kasav. Moun nan vann kasav li, li wè l ka vann a 10, a 50 goud. Li vann kasav la a 50 goud, lè l vann l a 50 goud, l ap fè 10 goud sou li. Ou wè? Gon lòt k al achte kasav. Gon lòt k al achte kasav pou l vann, li vann a 40 goud. Li p ap fè kòb non. Men li fè m pa ka vann, li menm l ap vann sèlman, ki la mwen menm m oblije fèmen machann, m oblije fèmen vann kasav la. Paske m p ap ka fè kòb. Li paske mwen m pa ka vann li a 40 jan l ap vann li an. Men li vann li a 40, si sa a 50 pou l te vann li pou l ka fè 10 goud. Kounye a li pa fè anyen. Li pèdi, mwen m pèdi nèt m oblije fèmen. Kounye a yo vann li a 60. Ah, ou konprann sa m di w la? Yo entelijan. Non, sa se vòl li ye. Wi. Se sa yo rele dumping. Wi. N ap kontinye. Tout sa konsidere kòm esansyèl pou devlopman ekonomik. Gen moun ki kritike sistèm ekonomi lib antrepriz la, ke yo rele tou kapitalis oubyen ekonomi mache, paske l konn debouche sou eksplwatasyon klas travayè a e l pa pèmèt povrete ak lòt pwoblèm sosyal yo elimine. Wi, paske gen de moun, yo pa peye moun yo ase, moun yo pa, se kòmsi yo konn eksplwate moun yo vre. Men lè sa a, m pa di se sistèm ekonomi de mache a k fè sa non. Se eksplwatè pou Leta met règleman pou kontwole moun yo. Wi. Moun ki kwè ladan l yo, se li ki ankouraje inisyativ endividyèl. Sa di l pèmèt chak grenn moun mennen aktivite l vle. Li fè gen pwodiksyon ak anpil lòt mezi ak karaktè sosyal. Wi, m konn peyi a bezwen lwil, met lwil pou mwen jwenn. Wi. Sa, donk, m ka fè antrepriz mwen mache. Wi. Gen yon dezyèm ekonomi ke yo rele sosyalis. A wi, sa se yon lòt ekonomi. Nou wè, nou sot nan ekonomi kapitalis, ekonomi de marché, kounye a nou vin nan tonbe nan ekonomi sosyalis. Wi. Se gouvènman santral la ki kontwole desizyon yo. Wi. Sa konn debouche sou nasyonalizasyon antrepriz, kèk sektè ak kèk endistri. Wi, sètadi ke lè m di se gouvènman santral la ki kontwole pwodiksyon an, mwen menm m pa ka, ou menm kòm sitwayen, se pa ou ki gen kontwòl pwodiksyon an nan sistèm sosyalis la. Non, men sistèm sosyalis la, li pa antre fon, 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 non. Pou l ap di w l ap, se, e lò, oke, li pa antre twò fon, men se Leta ki gen kontwòl pwodiksyon an, kanmenm. Wi. Sistèm sa a gen objektif pou sèvis sosyal yo pi etann. Wi, pou sèvis sosyal yo vin pi etann, sètadi ke w ap jwenn, pa egzanp, nan yon peyi kapitalis, ou va jwenn, m ap di, menm Ozetazini, yo bay food stamp, yo bay moun welfare, sa vle di moun ki pa gen anyen ditou, Leta konn fè entèvansyon, ba yo welfare. Donk, malgre se yon sistèm kapitalis, ou konprann? Gen restoran kominotè, sa pa di sosyalis li ye pou sa. Ou konprann? Se yon sistèm kapitalis, men Leta kite kèk ti bagay tonbe pou yon klas sosyal ki sanble anba tab la nèt. Moun ki kwè ladann yo di l redwi chomaj ak povrete. Sa se moun ki kwè nan sosyalis la. Yo di l redwi chomaj, sa vle di Leta k ap bay travay. Leta bay travay. Wè. Men li konn fè tou, gen yon bann moun k ap travay nan biwo pou granmesi tou, e pa anyen y ap fè. Se sa yo rele yon biwokrasi ki trè, ou konprann? Yon biwokrasi ki trè, ki twòp pou Leta. Leta ap bay tout moun travay, e pa anyen y ap fè. Non pa sa nou bezwen. Se pa sa? Non. Wè. Wi. Gen lòt fòm sosyalis apa. Yo di ki pa vle wè inisyativ prive endividyèl ki kab debouche sou yon Leta ki se sèl kòk chante. Wi, sosyalis sa a li menm, se Leta ak sèl kòk chante. Antrepriz prive pa ladann menm. Leta plante manje, Leta gen magazen, tout bagay pou Leta. Wi. Hein? Wi. Ki kab fasilite yon biwokrasi enpòtan, redwi libète chak grenn moun, se li yo rele kominis. Sosyalis sa a, se nan ansyen peyi yo te rele Inyon Sovyetik ak nan kèk lòt peyi yo te konn pratike l. Jounen jodi a, Inyon Sovyetik ki te fè pati Blòk de Lès pa egziste ankò. Sistèm nan kraze, se sa k fè yo di li echwe. Anpil moun di ni kapitalis ni sosyalis la pa bay rezilta ki pou satisfè nou. Yo di se sèl yon ekonomi miks kote gen maryaj ki fèt ant tou de ekonomi yo, se sa k bay pi bon rezilta. Wi, yo di yon ekonomi miks. Yo gen moun ki pa kwè ni nan kapitalis la ni nan sosyalis la, men li kwè nan yon ekonomi miks, kote ou pran, ou marye de ekonomi yo. Pa egzanp, ou pran moso nan kote, pa egzanp, ou ka fè magazen leta, pa egzanp, ki se, ki soti de sistèm sosyalis, men ou ka pran pati tou, moun gen dwa fè lib konkirans a leta. Moun gen dwa gen antrepriz pa l tou. Ou konprann? Wi. Ou pa di moun pa ka fè biznis, men Leta gen yon seri de magazen k ap regile kèk bagay ki pou pèmèt yo pa sou kont sektè prive a nèt, ni yo pa sou kont Leta nèt. Wi. Wè. Li ant lè de. Yo ant lè de, wi. Ou konprann? Ou prèske fini? Wi. Donk se sa nou di, nou sot wè la, se, kouman, sijè a se te? Wòl gouvènman nan ekonomi. Wòl gouvènman nan ekonomi. Nou wè nou sot wè de sistèm, e yon sistèm ki marye tou de, nou sot pran sistèm lib antrepriz, ke yo rele kapitalis oubyen ekonomi de mache, e nou sot pran ekonomi sosyalis, epi yon ekonomi ki antre de, ki miks, ki marye sosyalis la ak kapitalis la. Ah wi. Donk, nou fini mezanmi. Wi. Donk a trè byento pou yon lòt emisyon parèy. Pa bliye pataje, like, abone nou si nou vle kontinye swiv chèn nan. Donk nou bezwen moun yo abòne plis. Se sa mezanmi, abòne avèk chèn Jean Jacques Clark Parent an. Wè, nou chich twòp pou n abòne. Abòne! Mèsi anpil.